Ladouceur, Bernardin, katon wouj. Bernardin Ladouceur, katon wouj. Bernardin Ladouceur, katon wouj. Mesye a li menm, li te ap vrèman pale anpil. Abit santral Raphaël, mesye a mete l nan fòm li. Li mete jwè a nan fòm li. Al pale de a mon ami. Ou pa gen dwa pou mete la vrèman vèt. Fò wè mesye a sekirite yo. Fè mesye a moute sou stang lan, se la k plas li. Lè w pran katon wouj, se la k plas ou frè m. E pa jwe danje, danje, dlo sa di sa pati. Gol! Gòl la fè plezi sou Gade yon gòl blan fè, gade. Gòl la fè plezi ansanm avèk Rénovation Bank. Gòl la fè plezi ansanm avèk Pastè Honoré Guerrier, sans oublier Rico Quincaillerie. E n ap kapab di se premye gòl ekip Chato a nan konpetisyon an. E m kapab di tou, wi, se premye gòl la nan amatè foutbòl la tou. Premye gòl ekip Chato a. Premye bitè ekip Chato a, se François Luc Donald ki ap jwe avèk Abdou Sadis la sou penalti. N ap gade byen ankò yon fwa. Gòl ki pa kanpe sèk, gòl ki pa kanpe sèk, gòl ki pa kanpe sèk. Li rete ap konstate lè dega. Si w apèn vin nan match la, se 1 pou ekip Chato a, 0 pou ekip Lapwent lan. N ap gade byen kotch la, kotch la ki ap pale ansanm avèk jwè a, ki sanble ke jodi a, di se asistan ke l ye. Èske mesye a se asistan ke l ye? N ap salye Grégoire, mesye a li menm ki prezan la. Grégoire l'homme Golden Star, pa nou jwe ansanm avèk ekip Lapwent lan. Pas la li menm ki movèz lan. Balon li menm ki soti an touch lan. Touch lan ki pral fèt sou kou a goch ekip Chato a avèk Kalen. Li fè l an rantre an direksyon de Movè. Movè wi Lamberson li fè yon pas kout avèk bonòm sa k fè yon pas lateral an direksyon de 108 la. Gadyen mesye a fè kontwòl la pou l efase vizavi a. Èske li kontwole l? Movè Wilberson e pas ansanm avèk Christophe. Christophe li vire tounen sou li menm e nan won medyan li fè yon pas lateral avèk ti goche. Mesye a fikse vizavi a. Mesye a li menm ki santre. Balon k ap ansanm avèk gòlkipè a. N ap pale de François Fello ki se dènye ranpa ekip, e dènye ranpa ekip e Chato a. E balon li avèk Dosadis la. Wòwòt, Wòwòt, li fè kontwòl an retrè a. Li fè yon pas ki movèz, men rekipere l kanmenm. Wòwòt, kaptenn nan, li fè yon pas vè lavan aprezan. Tèt a de movè Wilberson. E balon jwe ansanm avèk ekip Lapwent lan. Gen fot mesye labit. Gen fot mesye labit. Èske abit santral la ban m rezon? Wi. Abit la estime ke te gen fot. Premye si te ap gen match nan gwoup B a. Inter Karakoli Palmeiras, se match sa ki ap kapab gen demen si Dye ve. Inter Karakoli gen 1 pwen, ekip Palmeiras la gen 6 pwen. Nan sa ki gen ansanm avèk twazyèm edisyon Sirex la, se pak a Pierre Marie Moïse e sant lan k fèt nan sifas de reparasyon an. Gòlkipè koton an, wi mesye a mete tout moun dakò. E François Fello, ban m fon ti pale ansanm avèk nou. Sa se twazyèm edisyon an. Kiyès ki va kapab detwone? Kiyès ki va kapab detwone ekip a Fidelite a? Kiyès ki va kapab jwenn kouwòn sa? Èske se va lekip a Lapwent lan? Èske se va lekip ki fè konpetisyon an? N ap pale jisteman de ekip Chato a. E balon lwe avèk Wòwòt, li fè yon pas sou do sa 17 la. Mesye a jwe kout avèk Abouna. Bouna pèdi kontwòl balon an. Atak avèk ekip Chato a. E pa pou lontan, ekip Lapwent la rekipere ansanm avèk Dosa a 3 yo a. N ap pale jisteman de Gaspard. Gaspard fè yon pas ki movè. Balon li menm ki soti an touch. Touch se pou ekip e Lapwent lan pral fèt sou kote goch avèk Dosa 12 yo a. N ap pale jisteman de Adrien. Adrien Jonathan. Mesye a pran san li pran tan li pran san li pran tan l. La Liga Santander la, se pral kapab samdi. Lig la li menm li pral kapab demare. Gen posiblite Sergio Kun Agüero, mesye al blese pou 2 mwa e menm 3 mwa menm Sergio Kun Agüero li pral kapab jwe pou ekip Barcelone nan. Se pral kapab pou mwa novanm. Movèz nouvèl pou ekip Real de Madrid la. Toni Kroos, mesye a li menm li blese pou 2 mwa e n ap kapab di Karim Benzema gen posiblite pou mesye a pa kapab demare e premyè joune e chanpyona Despay de foutbòl La Liga Santander la. la, e long bolan, balon kontwole avèk pwatrin mesye, n ap pale de Remy, Remy Stevenson, e Bruna, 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 Remy Stevenson, èske mesye ap gentan rive? Non, li pa gentan rive. Abit asistan, li estime ke balon gentan soti an touch, e Bruna fè yon flay tèt, e balon jwe ansanm avèk dosar 6 la, mesye a kontwole balon an, li jwe ansanm avèk Wòwòt, movèz pas de Wòwòt, n ap gade boul, n ap tande boul, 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 n ap gade.